Yes. Gen moun ki koz asanble ap soufri. Paske tout sa yo dwe fè nan moman se yon lòt bagay yo fè. Yes. M pa konnen yon sèvitè konn fin preche yon bèl mesaj. Bondye itilize l. Olye pou lòt sèvitè k ap pran dèyè l la, pou l beni moun yo sou menm onksyon pou l voye moun yo ale, epi li deranje kè moun yo. Amen, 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 lidè. Oh yes. Sa vle di, ou fonksyone nan tan, men a kontre. A kontre tan. Alelouya. Alelouya, lidè. A kontre tan. Yes. Ou envès, ou kontrè. Ke Bondye beni w. Amen. Ke Bondye ouvri zye w. Amen. Ke Bondye ouvri entèlijans ou. Amen. Tande. Gen moun olye pou l pran tan l pou l beni òm de Dye yo, men li pran tan pou l pale yo mal. Li aji a kontre. A kontre tan. Amen. Gen moun, paske l pa renmen fòm tèt sèvitè k ap preche a, tout sa sèvitè a di tou, li. Pa bon pou li non. Amen. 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 Ah, nou pa konprann. Amen. M konprann. M konprann lide. Paske l pa renmen, paske l pa nan akolad ak moun k ap pale a. Tout sa moun nan di, li konteste l. Epi chèche yon fason kanmenm, li met piman, li met epis, li met magi, li met, kounye a, dènye bagay.